Bien-aimé dans le Seigneur, lapè Bondye avèk ou. Bondye beni w. E mwen di w mèsi pou ou menm ki pral pran tan pou kapab gade videyo sa a. Videyo sa a, kote ke n ap kontinye li, ki se menm swit a 2 lòt videyo ke mwen fè deja ki konsène de bèl konstriksyon yo gen pou ranvèse. Se toujou menm pasaj lan, Matye 24, vèsè 1 et 2. Ankò yon fwa, mwen beni non le Seyè pou m avèk ou pou lòt videyo sa a. M ap tou pwofite di w ke ou menm ki ap gade videyo sa a e ki edifye pa li menm, ou kapab pataje li nan Messenger, ou kapab pataje li avèk yon fanmi ou, yon zanmi ou, ou panse ki bezwen li, ki ta bon pou l ta tande yon pawòl konsa. Paske nan tan n ap viv lan, se yon tan kote ke nou dwe sansib pou youn lòt. Ou gen fanmi w, ou gen zanmi w, ou wè ke jan y ap mache nan levanjil lan, ou kapab pataje, kapab pataje konsa ke kapab edifye, kapab pote de chanjman nan lavi yo. Paske pawòl lan, li se yon epe. Pawòl lan, li se yon medikaman. Yon medikaman ki ka geri moun, ki ka geri kè moun. E de menm tou, li se yon epe, paske pawòl lan se yon epe a double tranchant. Li la pou l brize kè, pou l kraze kè, pou l ramne yo, mennen a la repantans, a la konvèsyon. Mwen kontan pou mwen avèk ou ankò. Lekti lan se toujou Matye 24, vèsè 1 et 2. Comme Jésus s'en allait au sorti du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, Voyez-vous tout cela? Je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Adorable Père Saint, bon papa m ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen mayifye non w, paske w se Bondye. Notre Dieu règne encore. Jamais, jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour toujours. Notre Dieu règne encore. Père Saint, mwen mande w nan minit sa a, ou kapab pran kontwòl. Ou kapab itilize m nan fason pa w. Pale, Seyè, afin ke pawòl ou, Seyè, kapab touche kè. Afin ke pawòl ou, Seyè, kapab edifye kè, kapab ramne des cœurs à la repentance, à la conversion, e kapab ede nou, Seyè, nan fason n ap sèvi ou. Nou mande w sa, Pè. Nou pa bon, nou pa diy, men nan non Jezi ki viv, k ap reye au siècle des siècles. Amen. Byeneme, mwen kontan pou mwen avèk ou ankò yon fwa. E se ap twazyèm videyo, jan ke mwen di w, nou te deja pale de de deja, ki se bèl konstriksyon yo gen pou ranvèse. Nan Matye 24, byenke ou kapab wè ke mwen li vèsè 1 e 2, men nou plis baze sou chapit 23, paske tout deskripsyon pou konprann vèsè 1 e 2 an, e tout nan chapit 23. Nan chapit 23, kote ke ou kapab wè, Jezi te ansanm avèk disip yo, e yo a Jerizalèm, e pandan ke y ap sòti nan tanp lan, epi disip yo te fè Jezi remake yon bèl konstriksyon. Se te yon bèl tanp. Se yon tanp yo fè konnen ki pran prè de 80 tan pou konstwi. Se yon tanp kote ke l te gen pati ladan li ki te an ò, l te gen marble ladan li. Se te yon tanp ki te vrèman shining. Se te yon tanp ki te ekstraòdinè, men menm pawòl sa a, Jezikri te pwononse sou tanp sa a, li deja, li akonpli, paske depi aprè, lan 70 aprè Jezi, tanp sa a pa egziste ankò, tanp sa a te brile, se sa ke yo fè konnen, tanp sa a te brile, e pèp Izrayèl lan, yo te dans la fuite, e yo te konn ale ladan li pou y al kache, epi te vin gen sòlda women ki vin ap siveye tanp sa a, epi yo fè konnen te gen youn nan sòlda sa yo ki te konn bwè, epi ki arive dife vin pran nan tanp sa a. E yo menm fè w konnen ke si ou ta ale ann Izrayèl, w ap wè ke si se pa yon moun ki di w se la tanp lan te ye, ou p ap menm konnen. Pou wè kote pwofesi sa vrèman vre, li akonpli. Men, nan tanp lan, nou toujou sou latè, toujou gen moun ki genyen de konstriksyon, toujou gen moun k ap fè tanp pou Bondye. Men mwen jis vle atire atansyon nou, paske pawòl lan, menm jan gen yon pasaj ki di sa, pa gen anyen de nouvo sur le soleil. Gen, tout sa n ap viv yo, se bagay ki pase deja ke yo ye. Se menm jan m vle atire atansyon, kòmsi Bondye se pa bèl tanp lan ke li wè, men se ou menm li wè dabò. Bèl tanp lan li bèl vrèman vre, se lè Bondye rele w dans le ministère, se lè Bondye konnen w. Se lè sa li enpòtan, men si Bondye pa konnen w, bèl tanp lan pa gen enpòtans. Paske ou kapab wè sa trè klè, Jezikri vini kòm yon sovè, kote Bondye te deja pwomèt a pèp Izrayèl la ki gen pou vini, men yo pa resevwa l. Ou kapab remake kòman sa fè Jezi mal. Sa fè Jezi mal, epi pou l wè vrèman vre, yon trè bèl tanp, se sa k fè Jezi pa prete atansyon avè bèl tanp lan, paske li vini pou yo, yo pa resevwa l. Epi, yon lòt bagay ki fè Jezi mal, se paske menm moun sa yo ki pa resevwa l, se moun ki konnen lapawòl. Se moun ki konn lapawòl. Paske farizyen sa yo, direktè de lalwa sa yo, skrib sa yo, yo se ekriven, yo se moun ki trè edike, yo se moun ki la nan moun k ap pran lalwa, k ap fè lwa pase. Se moun yo vrèman vre ki te etidye teyoloji, ou konprann, se moun yo ki trè save, trè edike, yo konn lapawòl. Se sa ke mwen vle atire atansyon avèk yo. Nan tan sa, nou jwenn dèzòm sa yo vrèman vre, nou rele yo, yo pa rele yo farizyen, nou rele yo gwo bishop, nou rele yo doktè an teyoloji. Men se son de moun w ap wè, anpil fwa, lè Bondye ap sèvi avèk moun, e pa avèk yo non, byeneme. Paske moun sa yo tèlman mete nan tèt yo, yo konnen se menm espri sa ki te nan moun sa yo nan tan sa. Se menm espri sa k ap travay toujou. Se sa k fè nou kapab wè nan videyo m yo, m toujou mete anpil atansyon. M ap pale de kòmsi lekòl teyoloji yo, lekòl sa yo, yo fè anpil mal. Paske lè w genyen moun ki pa gen apèl, ki pase nan lekòl sa yo, byeneme, yo chèf, gade, moun pa ka fè yo wè okenn rezon. Anpil ladan yo chanèl. Tande lòt videyo pou ka konprann byen, chanèl. Anpil ladan yo chanèl. Anpil ladan yo pa gen espri Bondye nan yo tout bon vre. Yo toujou panse kòmsi se yo ki pou fè tout bagay. Se yo ki ka fè tout bagay. Yo panse se yo ki konnen pase tout moun. Se menm espri sa ki te la nan nèg sa yo, se menm espri sa toujou nou jwenn nan tan sa. Men sou diferan non. Sou diferan non. Tankou ou jwenn Jezikri di w ke nèg sa yo, yo toujou, yo bay bèl aparans. Yo bay bèl aparans. Fason yo abiye, yo toujou gen gwo rad long yo sou yo. Yo toujou vle fè parèt tèt yo, yo toujou vle parèt an premye, se yo k pou chita devan. Ou konprann, se yo k pou chita devan. Jan de moun sa yo, byeneme, w ap wè, gen de pastè ki konn ap rantre nan asanble ki sot kote ou wè se moun ki pou pot valiz li, li pa ka pot valiz li. Fòk son moun ki pou pote l, li vle fè parèt kòmsi l son chèf, li son otorite. Pandan se tan nou gen Jezi antanke Dye ki vin sou latè. Gade, li te tèlman enb. Lè Jezi avè lòt disip yo, li tèlman yo sanble. Moun pa ka fè diferans. Moun pa ka fè diferans non. Men nèg sa yo, sa m vle fè w konprann, nèg sa yo, yo bay aparans ke yo konn Bondye, yo bay aparans ke y ap sèvi Bondye. Se nan yon sans ou kapab di, fason yo t ap aji. E sa t fè w wè, Jezikri pral di yo konsa ke pou yo obsève lalwa, yo prezante lalwa Moyiz lan, li di yo pou yo obsève, men pa pran yo kòm modèl. Paske ou wè sa y ap preche an, yo pa aplike l. Konbyen de fwa, byeneme, nou wè kòmsi gen de non de pastè k ap site nan bagay ki dwòl? O, gen konbyen de fwa? Pandansetan, yo gon pèp y ap nouri, y ap bay lapawòl. Sa y ap preche pèp lan, sa y ap anseye pèp lan, yo pa aplike l nan lavi yo. Ou konn tande de pastè ki nan magouy, k ap fè 0 tounen 9, k ap fè 6 tounen 9, 0 tounen 8, tout jan de bagay sa yo. Se menm sistèm nan, se menm doktrin nan ke nou wè vrèman vre, ki ap aji. But, jan m di w lan, nèg sa yo, Moyiz, Se pa Moyiz ki t ap aji. Nèg sa yo vle fè parèt kòmsi yo se youn menm jan a Moyiz, men ki pa sa ditou, paske Moyiz, tout sa Moyiz t ap fè yo, se pa Moyiz ki t ap fè yo. Moyiz pa t aji nan fason l te konnen, se Bondye ki t ap itilize Moyiz, menm jan Jezi vini sou latè, w ap wè tout sa k ap fèt yo, se Papa l. Papa l k ap travay nan li menm. Li vin akonpli misyon Papa l, li vin fè travay Papa l, e arive nan yon pwen li beni non Papa l, li di Papa l mèsi pou tout sa ke li bay, li ba li yo, li t ap pale de disip yo. Nou konprann, men nou wè kòmsi nèg sa yo vrèman vre, jan m di w lan, yo se ekriven, yo trè edike, yo, kesyon teyoloji an, yo pote sa sou do yo, men yo pa gen verite an nan yo, yo pa aplike l. Paske si yo te nan Bondye tout bon vre, yo t ap konnen ke Jezi se Seyè an, Jezi se Mesi an. Se sa m vle fè w konprann. Ou kapab gen yon bèl tanp, men si Bondye pa konnen w, bèl tanp lan pa itil anyen. Ou kapab gen yon bèl tanp, men si Bondye, prezans Bondye pa nan ou, ou wè se Ou son avèg k ap kondwi on bann avèg ki pral tonbe nan menm twou. Kòmsi moun sa yo, Jezikri fè deskripsyon an, lè w li tout chapit 23 a, se moun yo, yo p ap sove, men an menm tan tou, yo vle pou lòt moun, paske ban m di w byen, sa se plan Satan. Paske Bondye deja chase l, yes, nan syèl lan. E depi lè sa a, li se enmi tout pitit Bondye yo, paske rèv li, se pou nou pa al nan syèl. Ou wè tout misyon Satan genyen sou latè, ou ta di nèg sa yo, se kòmsi se misyon Satan y ap akonpli. O alelouya! Ou ta di se misyon Satan y ap akonpli sou latè. Paske yo se yon bann avèg k ap kondwi avèg, yo pa pral nan syèl, paske yo konn pawòl lan, men yo pa aplike l pou tèt pa yo, se ke yo pa pral nan syèl. Konsa tou y ap kondwi menm moun sa yo pou yo pa rantre nan syèl lan tou menm jan avèk yo. Ki se travay Satan. Satan, e sa t fè m ap tou pwofite di w, nou gen pou n wè sa avèk ou trè byento, ke plan Satan se pou l sedwi pèp Bondye an. Ou wè nan mond lan, Satan konnen tout moun ki pa pou li yo, e se yo l atake. Ou wè moun pa l yo, li pa gen pwoblèm ak yo. Se travay li l ap fè. Se sa t fè nan yon tan l pral make yo paske se pa l li ye. Ou tande m? Se sa t fè nan yon tan li pral make yo paske se pa l yo ye. An menm tan tou, misyon l se pou l sedwi pèp Bondye an. Paske li gen yon jalouzi, li ògeye, li konn sa ki rezève pou nou e li pa ta vle pou nou jwi l. Se sa k fè se jis lè nou rantre nan wayòm syèl la, l a sispann pèsekite nou. Sa se yon trè bèl sijè kote ke nou pral aprann. Misyon l sa. Se sa k fè ou pral wè, antekris lan, l ap fè aparisyon l avan Jezikri vini. Paske misyon l se pou l sedwi pèp Bondye yo, eli yo, byenke Bondye p ap bay pèmisyon pou sa. E misyon l sa, pou l sedwi nou. Se sa k fè ou pral wè pi ba nan Matye 24 lan, Jezi pral di sa, si yo di nou, men Kris lan la, men l nan tanp lan, pa ale. Paske Jezi gentan ba nou siy kòman l ap vini. Li vrèman enpòtan. Se yon sijè ki vrèman enpòtan paske nou tande anpil etid kòmsi sou anlèvman de legliz. Men Bondye ede nou a konprann. Bondye ede nou a konprann sa. M di Bondye mèsi pou sa. Misyon antekris lan, fo Kris lan, jan yo di l lan, se pou l sedwi pèp Bondye yo. Paske Satan konnen, li konnen mwen menm, li konnen ou menm, li konnen nou pa apateni a li menm, e misyon l se pou l sedwi nou. Byenke Bondye pral di nou sa pi ba tou nan chapit lan, s'il était possible, men l p ap posib, men l pa konnen sa non. Paske Satan pa omnisyan, li pa konn tout bagay. Misyon l se pou l fè l, men Bondye p ap bay pèmisyon. Se sa k fè antikris lan, l ap fè aparisyon l. L ap fè aparisyon l avan Jezi vini. Tande? Ok, ann kontinye sijè a. Jan ke mwen di w lan vrèman vre, moun sa yo, ou wè se Enmi an k ap travay nan yo. Se enmi an k ap travay nan yo. Yo bay aparans moun de byen. Yo bay aparans kòmsi yo konn pawòl lan. Men yo pa aplike l. Yo p ap sove, yo pa vle pou moun sove menm jan avèk yo. Yo vle pran plas Moyiz lan. Pou fè wè. Se ògèy wi k fè sa, pou fè wè. Pandansetan, jan m di w lan, Moyiz, se pa li ki t ap aji, se Bondye ki t ap aji nan Moyiz. Jezi gade tanp lan, paske disip yo fè l wè l, ou ka di avèk yon tristès. Ak yon tristès. Paske men l vini. Gade yon bèl tanp. Ou ta di Jezi ta di sa s on pèt. S on bèl flè ki san zodè. Yon bèl tanp. Men moun sa yo k ap sèvi anndan tanp lan, yo pa konnen m. Yo pa resevwa m. Yo pa konnen si se mwen k Mesi an, si se mwen k Sovè an, yo pa konnen. Se sa k fè mwen di w, li bon pou gen yon bèl tanp. Tanp lan, li bèl vrèman vre. Lè moun ap pase deyò, Li atire les regards. Gen anpil moun ki vini avèk sa, se pou yo ka rale moun, pou moun ka vini. Paske yo konnen l'homme de nature, li renmen bèl bagay. Men èske andedan bèl tanp lan, èske Bondye la? Èske lè m rantre anndan l vrèman vre? Èske la présence de Dieu? Èske lè m ap adore? Èske la présence de Dieu la? Èske moun k ap ofri sèvis yo, se sont des hommes spirituels? Èske se pa des hommes charnels menm jan avèk moun sa yo vrèman vre, Farizyen yo k ap aji pou fè wè? Depi w ap aji pou fè wè, ou charnel. Se sa k fè, mwen mete anpil atansyon, dèfwa lè m ap ekri nan paj mwen nan Facebook, e m di w sa, mwen gen yon lòt paj ki rele Ministè Sove pou Sèvi, paske mwen gen paj mwen nan paj mwen, se m gen plis lòt bagay mwen. M twouve ke Bondye, Bondye, yon Bondye ki tèlman nou pa kapab pran l nenpòt kòman. Paj lan sipoze kòmsi pou afè Bondye sèlman, m pa ka poste lòt bagay fami mwen ladan l. Se konsa ke mwen wè l. E sa fè sa fè m mal lè m wè tankou moun ki genyen, ki gen legliz yo, ki genyen lòt pwogram, ki gen jèn, tou sa, epi k ap asepte advertising, bagay ki pa menm gen rapò pou wè avèk la parole de Dieu. Si m gon legliz, m gen yon paj pou legliz la, m pa ka pase fè reklam pou bagay ki pa gen rapò pou wè. Ou ka fè yon reklam, frè m, sè m, ou ka fè yon reklam. Men fòk se yon reklam ki gen rapò pou l wè a la parole de Dieu. Nou melanje bagay Bondye yo twòp. Nou melanje yo twòp. Si se konsènan la pawòl, yon moun ki gon lekòl biblik, yon moun ki petèt ki genyen yon lekòl kòmsi se yon lekòl kretyèn pou timoun, tout sa ki gen rapò pou wè avèk la pawòl de Dye. Men kòman pou n fè ap pase lòt bagay ki pa menm gen rapò pou wè avèk la pawòl de Dye, reklam ladan yo, byeneme. Bondye pa pran plezi nan sa. Bondye pa pran plezi nan sa ditou. Bondye pa pran plezi. Jan m di w lan, li bon pou w gen yon bon tanp, vre. Men lè Bondye konnen w, lè Bondye rele w, anpil fwa, gen anpil nan nou, Paske nou gen zanmi nou, nou te leve avè l nan katye an, li vin yon pastè, sa sèlman pran tèt nou, nou dwe vin pastè tou. Nou pa gen apèl. Tout sa ce sont des hommes charnels ki fè sa. Se sa k fè nan lòt videyo kote m pale de 3 tip de moun yo, m di w chanalite an, lòm charnèl lan, li pa depan de konbyen tan ou genyen nan levanjil. Paske aksyon w ap poze montre ke w stil chanèl. Ou te ka gen 30 an nan levanjil but ou toujou yon bebe k ap bwè lèt. Ou toujou yon bebe k ap bwè lèt. An nou pa swiv, an nou pa swiv, byeneme. An nou pa swiv farizyen yo. Paske jan m di nou, jan m di w la, ou wè se menm sistèm sa k ap fonksyone. Se menm sistèm vle fè parèt lan, montre se li k pi konnen. Ou pa konn wè ou nan yon asanble, gon predikatè ki vini nan yon legliz pou la premyè fwa, epi gon gwoup de nèg ki rete k ap gade, k ap siveye tout kote l fè fot, tèl sa l di o entèl pa konn bib li. Se toujou menm espri sa wi. Moun farizyen sa yo, moun skrib sa yo, yo toujou mete nan tèt yo se yo k pi konnen. Se sa k fè, an plizyè fwa m ekri sa, e mwen pale de sa nan videyo, m di lekòl teyoloji yo fè anpil mal. Paske anpil ladan yo se son dèzòm charnèl. Se son de moun ki vle parèt tèt yo. Se sa k fè anpil fwa yo toujou vle parèt avèk de gwo, gwo building, yo bezwen gwo asanble ki gen prè, ki kapab pran 10,000 a menm 15, 20,000 moun. Pou yo fè parèt. Paske lòm nan, yon fwa ke yo konnen w gon gwo asanble, yo gentan rele w bishop, yo gentan rele w doktè. Paske se sa k sanble avèk ou. Pandansetan, Bondye pa menm rele w. Ou konn konbyen moun ki gen de gwo asanble, Bondye gen dwa pa menm rele yo dan le ministè, ki ap fonksyone? Ha, nou gen pou nou, nou gen pou nou pran anpil sipriz. Nan dènye tan an, nou gen pou nou pran anpil sipriz. Gen de moun nou pral panse n ap wè ke nou pa wè. An nou mande Bondye gras pou nou sispann pratike zèv farizyen yo. Jan m di w lan, yo moun yo konn lapawòl vrèman vre. Moun sa yo tèlman kwè nan tèt yo. E sa t fè, yo tèlman montre ke yo konn lapawòl, yo tèlman montre ke yo konnen pase tout moun. E sa t fè Jezi sovè avèk yo, yo pa wè sa. Paske yo konnen. Tande frè m, sè m, pa janm met nan tèt ou ou konnen, tande. Pa janm met nan tèt ou ou konnen. Mande Bondye gras. Mande Bondye fè l fè w saj. Di Bondye w ta renmen saj. Di Bondye w ta renmen enb. Ou ta renmen enb. Pa vante tèt ou. Pa fè parèt tèt ou. Paske moun ki monte l lan, Bondye bese l. Tande? E youn nan bagay m ap remake nan tan sa n ap viv lan la. N ap wè gen anpil bagay k ap pase. E pa gwo nèg sa yo non Bondye revele l. Se avèk anpil moun ki pa t menm t al nan lekòl teyoloji. Gen lè w wè yo vin preche k ap di w men nan ki lekòl ke yo te etidye. Gen se sa wi, yo di w men nan ki lekòl yo t al etidye, yo fè konbyen tan. Epi yo toujou gen fransè yo nan bouch yo. Se sa lòm nan vle montre, li vle fè parèt. Li te pase nan gwo, nan tèl lekòl pou moun ka konnen l. Li panse se sa k pral atire moun, se sa k pral, paske Ayisyen an nou renmen nan aparans, se sa k pral atire moun. An nou pa gade sou sa. Paske moun sa yo vrèman vre, yo konn lapawòl lan. Yo konn lapawòl lan vrèman, yo pa aplike l, yo pa gen verite an nan yo. Tanp lan kapab bèl, tout moun deyò wè yon bèl tanp, yo kouri rantre, men lè yo rantre anndan, la prezans de Dye, lè y ap adore, yo pa santi la prezans de Dye. M te pran egzanp sa ansanm avèk ou, gen anpil legliz ann Ayiti, yo pa bèl. Yo pa gen tout bèl bagay nou wè kounye a. Men ou wè la prezans de Dye ap manifeste nan mitan yo. Bèl tanp lan li va bon, li va fè Bondye plèzi. Men se lè Bondye la. Lè Bondye pa la se pwoblèm, se divizyon, se kerèl, se pwoblèm anndan asanble an. Lè Bondye pa la. Gen nan nou lè nou te kòmanse piti an, la prezans de Dye te avèk nou. Epi kwè nou vin monte nou gwo gwo bèl lan, prezans Bondye pa la ankò. An nou pa kouri, nan lòt videyo m fè nou konnen ke bèl konstriksyon yo, yo gen pou yo ranvèse, paske pa gen anyen nou wè, m di sa, ban m di n gen anpil wè ki genyen gwo tanp yo vrèman, yo bèl tout bon vre, dèyè ap fè pwogram, voye chèche moun, byen lwen, peye, depanse lajan. Dèfwa m di, se Ayisyen nou ye. Gen anpil moun a Ayiti ki pa ka manje. Nou te ka ede, te ka gen kote nou bay chak mwa, nou bay manje, bay yon ti, yon sak diri, yon galon lwil, ede malere. Yo te ka fè sa, moun sa yo konnen vrèman vre chak mwa yo gon kote yo pral pran manje. Sa te ka ede nan peyi Dayiti. Men nou plis vle pou fè wè, pou fè parèt. Nou bezwen bèl tanp, nou bezwen bèl tanp, nou bezwen bèl tanp, nou bezwen gran tanp, nou bezwen 10 000, 15 000, 20 000 manm. Ou pa menm konnen yo menm. Konbyen nan nou, nan nou, pandan maladi kowona sa, gen fidèl nou ki mouri nou ka pa menm konnen. Nou pa gen kontwòl yo. E pa konsa l te ye. E pa konsa l te ye non. Sou disip yo, e pa konsa l te ye. Nou gen dwa gen bèl tanp but pa gen, pa gen lanmou, pa gen lanmou, pa gen lacharite. Se pa bèl tanp lan ki enpòtan. Se fason n ap prezante sèvis nou yo bay Bondye, se sa ki enpòtan. Se èske Bondye konnen w, èske Bondye rele w dan le ministè. Se sa ki pi enpòtan. Se sa k fè w wè Jezi pa t prete atansyon a bèl tanp lan. Li te a Jerizalèm vre, li pa prete atansyon a bèl tanp lan, paske li pa t kontan. Jezi pa t kontan. Paske li vini, yo pa resevwa l. Epi sa k fè Jezi pi tris, se paske se pa payen non, byeneme. Se pa payen. M di w, Farizyen yo se moun, se gwo teyolojyen ki la, se gwo save ki la, se moun gade ki ap mo pa mo k ap eksplike w Bib lan, pawòl Bondye an. E poutan Bondye pa nan yo. Yo charnèl. Se sa k fè m pale m di Labib, tout moun ka li Labib, men sèl òm espirityèl ki ka konprann Labib. Paske lè w konprann Labib, w ap aplike l. W ap aplike l. Se dènye videyo an ke mwen te vle jis klotire li nan fason sa a, pou m fè w konprann ke, paske nan lòt yo, m te ale o pi pwofon, men m te jis vle fè w konprann bèl tanp lan li bon, men se lè Bondye konnen w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. A la pwochèn.